E kisa w konn fè? Dye, gen dlo la? Ban m bwè yon ti dlo. Bon, mwen menm. Paske chak moun gen yon bagay nan lavi a ke yo renmen oubyen yo konn fè, se kisa w konn fè ou menm? Bon, mwen menm se m ale lekòl, e se fransè m konn pale, m konn pale fransè a timoun bò lakay mwen yo, se sa m fè, m pa fè anyen ankò. Ou menm ou konn pale fransè? Oh my God! Kòman yo di m te twonpe mennaj mwen an fransè? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. J'ai trompé mennaj mwen an. Oh! Woy! Woy, m pa t tande sa. Ok, ann ale, ann ale, ann ale. Non, m ap ba w tan, m ap ba w tan. J'ai trompé. Ou tande kaka? J'ai trompé my copine. J'ai trompé my copine. Wi, wi. Retounen. J'ai trompé my copine. Sa mwen mouri. E de chantè pale. Yeah. Ok, sa se kòman ou di ke ou twonpe mennaj ou an fransè. Wi, wi. Men vwala, ou fò wi. Ou fò wi. God have mercy upon us.